nou kapab retwouve nou ansanm nan Jan 16, vèsè 33. E nou kontan pou prezans nou chak te la, te vin adore ansanm, te vin lapriyè, paske lapriyè pa gen chenn li pa kase. Menm jan nou di lapriyè se pòt ki ouvri pou w kapab jwenn pyès Bondye pou w kapab twouve bèl benediksyon. Sèl nan lapriyè ou kapab rankontre Kris la, apre sa ou pa gen lòt kote ankò. An nou li ansanm nan Jan 16, vèsè 33. Amèn. Li di, Mwen pale konsa pou nou kapab gen kè poze nan mwen. Nou gen pou n soufri anpil sou latè, men, pran kouraj, lemonn deja pèdi devan mwen. Èske nou la? Amèn. Dèfwa moun yo konn tèlman fatige, ou di pou fè respè a la parole de Dieu a sa mesye mete pou ou. Moun nan santi l fatige, li sot fè yon jounen travay. Gen moun ki chita, men Bondye aksepte nou tout. Èske nou la? Amèn. Mèsi byen, nou mèt chita. E aswè a, nou di Bondye mèsi pou Adorasyon ke nou ofri ba li, dè chan, dè priyè, rekèt priyè, nou konnen y ap moute, gras ap desann. Nan liv, nan Jan 16 vèsè 33, pami lè kat evanjelik yo, nou konnen se Matye, Mak, Lik, Jan. Sa se de pawòl ke Jezi Kris li menm li te di avèk disip yo avan ke l te ale. Pandan ke li reyini avèk disip yo, nou konnen Jezi Kris te vini pou l te kapab sove nou, pou l te kapab sove lèzòm, pou l te kapab sove lemonn. Li te vini pou l te kapab rekonsilye nou avèk Bondye. Nou di, e, nan kòmansman, e, Jezi Kris li menm li te la, paske Jezi Kris se Pawòl la, se avè l yo fè tout bagay. Menm jan nan kòmansman liv Jan li di sa. Li esplike kòman Pawòl la te la depi okòmansman. Men nan Jan 16, vèsè 33, li di, Mwen di nou sa, en, li di, Je vous ai dit ces choses afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, hein, j'ai vaincu le monde. Li di, M ap di nou sa avan m ale. Ap gen anpil tribilasyon, ap gen anpil soufrans nan mond la, men nou menm, pran kouraj, paske mwen te lemonn pèdi devan m. Sa demontre kòman Jezi Kris te avèk disip yo, li te pase anviwon 33 zan. Hein, anviwon 33 zan. E l te kòmanse ministè l a laj de 12 zan. Li kòmanse ministè l, li kòmanse, hein, travay sa a. Jezi Kris te vini, li te pase pa yon vyèj ki se Mari, yon dam, yon dam ki te vyèj, hein, nou kapab di yon jèn fi ki te vyèj, ki potko rantre nan bagay lavi, hein, gen de bagay li potko konnen. E yon espri desann, li di l kòman li pral fè, li pral ansent. Hein, Mari te vrèman etone lè lè Sentespri t ap pale ansanm avè l kòman l pral ansent e l te gen mennaj li oubyen mari l, si nou ta di jounen jodi a, mennaj li, fiyanse l, ki se Jozèf, ke l ta pral, hein, fè yon vi ansanm avè l. E zanj lan li pale ansanm avèk yo kòman pou yo pran swen ti bebe sa a ki pral fèt la. Men non li se Jezi Kris. Li gen yon non ki se Emanyèl. Hein? Li vini pou l sove limanite, pou l kapab sove nou. E nan pasaj nan Jan 16, vèsè 33 a, se yon vèsè ke ki bay anpil fòs. Se yon vèsè ke nou twouve dè fòs nan soufrans nou yo. Nou twouve dè kouraj nan tout sa ke n ap soufri sou tè sa a jounen jodi a. Pou nou rive nan lavi a, n ap pase anpil, n ap soufri anpil. Li di, men, pa dekouraje, pa pèdi espwa, hein, pa toumante nou pou soufrans ke n ap andire jounen jodi a. Paske, ap gen anpil soufrans nan lemonn, ap gen anpil tribilasyon, ap gen anpil kalamite. Ap gen anpil maladi, ap gen anpil bagay ki ap bat pou yo twouble lespri nou. Nan Jan 14, li di sa, Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Croyez en Dieu, croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Men, li di, gade, pa kite kè nou touble pou anyen. Pa bay kò nou traka pou anyen. Men, hein, nou. nou te mèt gen konfyans nan mwen e konfye nou nan Papa a. Paske, lakay Papa m gen tout sa ke nou gen bezwen. Li di, m ale, m al prepare yon plas, e lè m vini, m ap vin chèche nou. Kote n a ye, kote m a ye a, se la nou va ye tou. Yo esplike nan pasaj lan kòman Jezi Kris li se chemen, laverite e lavi an. E nan pasaj sa a, pou nou wè kòman Jezi Kris li menm, nan vèsè 31 an, li di, Nou sèten, nou kwè kounye a. Gade, lè a rive, li rive deja. Kote nou pral gaye, chak moun pral kouri bò pa yo. Nou pral kite m poukont mwen. Li di, Men, mwen pa poukont mwen, paske Papa a la avèk mwen. Sa demontre nou jounen jodi a, gen anpil moun ki te ka panse yo poukont yo jounen jodi a. Gen yon moun ki t ap sipòte w, gen yon moun ki te la avè w pou te sekouri w de lavi ke w ap mennen an, pou lè w pral tonbe, pou te kapab ede w. Men, moun sa a li vin vire do l ale. Pa janm panse ou poukont ou. Paske ou gen yon Sovè ki ansanm avèk ou. Se Jezi Kris de Nazarèt. Li di paske m pa poukont mwen, paske Papa a la ansanm avè m. Anpil fwa nou konn ap bay tèt nou pwoblèm lè yon moun t ap ede nou, lè yon moun te la pou te sipòte nou, moun sa a vin pa nan vi nou ankò, nou santi nou toumante pou sa. Nou santi lavi nou fini, men yon sèl moun nan si l pa nan lavi w aswè a, lavi w fini, se Jezi Kris. Si w pa gen Kris nan lavi w maten an, aswè a, konnen lavi w pa vo anyen. Men piske ou gen Bondye nan lavi w, ou gen Kris la nan lavi w, en, ou pa poukont ou. Piske Jezi Kris nan lavi w, ou pa manke anyen. Paske nou te ka manke anpil bagay si nou pa t gen Kris nan lavi nou. Salmis David di nan Sòm, li di konsa, en, nan Sòm ke l ekri, li di, Mwen pa manke anyen. Hein? Li di m pa manke anyen. Paske kisa? Hein? Paske ou la ansanm avè m. Li di piske w la ansanm avè m, mwen pa manke anyen. Men si ou te kite m sèl, m t ap pèdi tout bagay. M pa t ap gen anyen. Lavi m pa t ap vo anyen. Men piske Bondye ansanm avèk nou, nou wè ke nou pa manke anyen. Pandan ke disip yo te ansanm avèk Kris, e l t ap anseye yo. Men, de peyi Wa ki nan syèl la. E l t ap di yo kòman pou yo priye, kòman pou yo pa ret dòmi. Men jounen jodi a, gen anpil moun ki ret ap dòmi, yo pa ka vin lapriyè. Gen anpil moun ki bay lòt aktivite yo plis tan pase lapriyè. Gen moun ki pa bay yon ti tan pou l lapriyè, pou l priye. Li pa bay yon ti tan pou l ta fè yon ti priyè, pou l ta mande Bondye, A, ou te fè m pase yon semèn, men m vin kote w, m vin di w mèsi pou semèn sa w te fè m pase. M vin di w mèsi pou jounen sa ou fè m pase. Pa gen, m pa aksidante, m pa lopital, m pa kouche sou kabann lopital. M pa nan simetyè, m pa nan mò. Men m vin kote w, m vin di w mèsi pou yon jounen w fè m pase. M vin di w mèsi pou yon nwit ke w fè m travèse. Paske m te mouri, m te tankou mò. M pa t konn sa k t ap pase diran nwit lan. Gen anpil bagay ki te gen dwa rive e nan nwit sa a, nou pa reveye. Men Bondye li menm li renouvle kontra lavi nou. E sa k fè aswè a nou di l mèsi pou yon jounen ke l fè nou pase. Nou te nan aktivite, nou te lakay nou, nou sou wout lan. Gen anpil moun ki sou kabann lopital. Gen moun yo ki nan travay, ki pa retounen lakay yo. Lè yo pran nouvèl, yo gentan kouche sou kabann lopital, yo gentan entème. Gen anpil tou maladi fin ale avèk yo. Men Bondye fè nou gras, li la ansanm avèk nou. E pou sa ke li di disip yo, li di, Mwen pale konsa avèk nou, wi, mwen pale konsa avèk nou, pou nou kapab, men pou nou ka gen kè poze nan mwen. Nou gen pou n soufri anpil sou latè. E mo sa ke li te kite pou disip yo. E mo sa li te kite pou disip yo, li kite l pou nou menm jounen jodi an. Nou gen pou nou soufri anpil sou tè sa. Nou gen pou nou pase anpil traka. Nou gen pou nou pase anpil kalamite nan lavi nou. Avan ke pou nou rive nan vi sa, nou gen pou nou soufri anpil. Avan ke nou posede yon bagay, nou gen pou nou fè anpil sakrifis avan ke pou nou gen yon bagay nan men nou. E menm jan l te di apre, hein, la désobéissance Adan e Èv nan jaden Edenn, li di yo, se avèk.